Nou tout ki la konn atis sa, pa vre? Non l se Wendyy. Gen moun ki rele l King nan. Gen moun ki rele l Chinwa. E gen lòt moun tou ki rele l Foumi. Ebyen, jodi a nou pral pale w enpe de li, sou vi atistik li ak sou vi pèsonèl li. Vrè non atis la se Duver Wendyy. Ane 2024 la ba l egzakteman 35 lane. Li fèt 23 mas 1989 nan Leyogàn. Byen ke manman l te vin pati an 2000. Li te kite peyi a pou l ale Gwadloup. 2 zan apre, li voye chèche Wendyy. Se te an 2002. Alepòk, Wendyy te gen 13 an. Menm jan ak yon pakèt nan nou, nou tout konnen Wendyy se yon rapè, freestalè, beatmaker, konpozitè, tout. Gen anpil nan nou m konnen ki la, ki pa konnen si Wendyy se yon antreprenè. Alò, Wendyy se yon gran antreprenè. Ebyen, Wendyy ta pral kòmanse karyè mizikal li nan lekòl kote l te konn ale nan konkou freestalè chak rekreyasyon. Wè, anpil moun te kòmanse renmen Wendyy akoz de vers li yo. Vers li yo te toujou diferan pami tout lòt freestalè yo. Se lè sa m te ka di nou karyè Wendyy te kòmanse. An 2005, Wendyy vin kolabore ak 2 lòt rapè, ki se Cey-G avèk Lil G. Yo te fè plizyè mizik, men mizik sa yo pa t rive fè hit. An 2005, Wendyy te vin remikse mizik sa yo, li te vin fè yon mixtape avè l. Malgre sa, mizik yo te vin pa mache pi rèd. An 2006, Wendyy ta pral jwenn Mackendy. Mackendy ta pral ede l nan karyè mizikal li, kote l ta pral fè l jwenn stidyo pou l ka rekòd. Bon, akoz de mizik yo, Wendyy te kòmanse pa ka fè nòt lekòl, kote l ta pral fè 3 zan poz, se jis pou l te ka fini ak kesyon lekòl la. An 2010, Wendyy pral tounen an fòs, kote l pral sòti premye mizik li, ki se Traka. Tout sa w tande k ap di yo bad yo, non m make nan badj yo. M sòlda tankou Doc G, e m jeneral tankou Badjo. Mizik sa pral fè yon gwo hit. Li pral fè hit Gwadloup, li pral fè hit Ayiti, li pral menm fè hit Etazini. Anpil moun t ap pale de Wendyy alepòk la. Ebyen, se aprè mizik sa, Wendyy ta pral gen premye hit li. Sa te vin pouse plis moun vin gade l e plis moun ta pral vin fanatize avè l akoz de mizik sa. An 2013, Wendyy ta pral kwaze ak Baky, P-Jay, kote yo ta pral fè remix Level la. An 2014, Wendyy ta pral sòti premye albòm li, li rele Majesté. Nou tout konnen valè mèvèy albòm sa te fè alepòk. An 2018, Wendyy ta pral sòti dezyèm albòm li, ki se King Rete King. Li te fè anpil siksè. Touswit aprè albòm sa, Wendyy ta pral kreye yon rate de li. Sa vle di, tout moun t ap chache konnen kote Wendyy paske l te fè yon pakèt tan poz. 3 septanm 2019, li ta pral sòti yon mizik ki rele Sponsor. Ou ka panse w gen fanm, men pou Valerio. Ou panse w gen fanm, men pou Casamir. Ki te fè anviwon 4 milyon views. Aprè mizik sa, Wendyy ta pral tonbe malad. Men, alepòk, li te ansanm avèk Chichi. Se Chichi ki te madanm li alepòk. Nou tout te wè kote Chichi ta pral voye Wendyy ba manman l nan èpòt la, li t al depoze l avèk yon sèl ti valiz nan men l. Wendyy ta pral bon epi li tou sòti yon mizik 3 desanm 2019. Aprè mizik sa, Wendyy te pran poz pandan 2 zan ankò. 9 fevriye 2021, li sòti Longue Vie. Si yo konteste, si yo santi bwa yo gwo. Ki pral fè anpil pale anpil sou rezo sosyo. Nou tout te konnen Bob Kayou, Kolonèl, kijan yo tout yo t ap pale mal de mizik sa. Yo t ap di mizik la pa bèl, Wendyy fè tout moun ap tann yo pou granmesi prèske. Nan menm ane sa, Wendyy ta pral sòti 2 lòt mizik aprè, ki se Li Pa Bon. Li pa bon, li pa bon. Epi Lento. Mizik Lento sa ta pral fè anviwon 14 milyon views. 16 me 2021, Wendyy ta pral sòti premye EP li, ki se LVAR. Fò m di nou, EP sa pa t vrèman fè hit. Wendyy ta pral pran poz ankò. An 2022, li te sòti dezyèm EP li, ki se Patwon. Sou EP sa ta pral gen BIC, Alan Cavé, Vanessa Désiré, Danola. Wendyy ta pral fè yon lòt poz ankò epi janvye 2024, li pral fè yon anons sou Instagram kote l pral di li pral sòti yon mizik 9 janvye a 3 zè 3 minit 3 segonn. Non mizik la se CEO, CEO, kote l prezante twazyèm albòm li nan videyo sa. Videyo sa pral fè anviwon 1 milyon views nan sèlman 10 è. Albòm sa rele 3, avèk 3 pèsonaj Wendyy diferan, ki se Wendyy lari a, sa vle di Wendyy ki konn di betiz la. Dezyèmman, Wendyy angaje, sa vle di Wendyy ki fè mizik de peyi. Twazyèmman, se Wendyy, Wendyy an pèsòn, pèsonaj ki kache dèyè Wendyy a, se twazyèm pèsonaj ki sou albòm nan. Se Se te tout sa nou te gen pou nou pote pou ou. Pa bliye abòne e pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Babay, m swete nou te byen kontan ak ti videyo sa. À la prochaine.